mache. Ah, m mèt nan lavi m. Men m pa ta renmen pou konsa. M konnen e byen w vle pou mwen, tonton, pa t ap janm vle mal. Wi, cheri a. Tonton, silvouplè, si m di w yon bagay, w ap fè l pou mwen? Sa pral depan. M pa ta renmen w swete, m pa ta swete w di manman m sa non. Si w di pou m pa di manman w sa, se paske w nan bagay la. M pa ladann non tonton, ou konn kijan manman m ye deja, menm si m ba l yon bagay, yo Non, di non, l ap aji san m pa konnen. Non, fò m di manman w sa, paske manman w kite w avè m, si ou gwòs la, se mwen menm, chay la e sou do m li pral tonbe. Fò m di manman w sa. Non tonton, lè m fè manje kounye a, m ap kite anpil pou ou, epi m ap joure w tou tonton, ou pa bezwen di sa tonton. Woy, men l ap fè, sa e prefè mwen. Sa e tete mwen pou lè la. Ok. Tonton m ap pran yon ti kòb. Ok. Bon. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. E ti nyès mwen, m pa gen pwoblèm. So, e, m pa ta renmen, m pa di w pa gen mennaj non, men tann lè w. Wi, tonton. Ou se yon bèl timoun. Ou byen klere, ou limen. Konprann? Tann lè w. Atansyon, konn kote w ap boure pye w. Mache sou 13 ou, pa pile 14 ou. Mwen m ale. Mèsi. Bagay serye. Li t ap di m an pawòl la. Ban m ale tande. Ban m leve pou m ale. Ata. Bonswa. Bonswa. Men, sa k pase w ou move konsa? M pa gen anyen non. M ka ede w silteplè? Nan kisa w ka ede m nan? Nan kisa w pral ede m nan? Men sa gen. M pa gen anyen. Silteplè, paske fason w ye a la pa di ke w pa gen anyen. Ou gen yon bagay kanmenm. Jis di m si m ka ede w ladann m ap ede w. Monchè, se yon zanmi m gen la. M annik rele, m annik rele l, m di konsa m bezwen pou l jis pou l ban m yon konsèy de yon bagay. M rele manzè, manzè vin jwenn mwen tou kareman. Konsèy manzè ban mwen, manzè pa ban m yon bon konsèy menm. M tèlman nève la. Gade manzè gentan pa ka zanmi m ankò. Non l pa ka zanmi m ankò. Jan de moun sa yo ki pa ka ban w bon konsèy pa ka zanmi m ankò. Ok, sa w di a m eseye konprann li. Men, se kijan w rele menm? Poukisa m ba w non a? Non m pa obligatwa pou konnen ok. Jis èske w ka ban m yon konsèy, yon konsèy m bezwen. Ok, mwen pou m kòmanse, non pa m se Jera. Poudayè, m pa lan, m pa lan non avè w la. Ya, m pa kwè m ka, m ka vin pale ansanm avè w konsa san pa wè kiyès k ap pale avè w la. M kwè pou la premyè fwa ke, pou ou menm ou ka di se pou la premyè fwa w wè m. Men se tout tan nou konn ap manje ansanm, trip ansanm. M pa konn bagay sa non mwen menm poudayè, m pa konnen l mwen menm. Bon, m pa wè kilè, m te ka di kilè amitye a te long konsa pou te gentan bliye m. Pandansetan se yon moun ki fè klas ansanm avè w. Ki bagay de klas w ap pale m la pitit? Èske e pwoblèm bagay klas m gen la? E pwoblèm lekòl m gen la? Pwoblèm m gen la pitit, pwoblèm. Ok, di m sa w genyen an pou m wè si m ka ba w ide ladann. Monchè, e de granmoun k ap pale avè m nan bouk la la. Granmoun yo renmen m. Granmoun yo gen byen nòmal, granmoun yo renmen m. Tout sa m bezwen m ap jwenn nan men granmoun yo. Manman m pa konnen m mande tifi a yon konsèy, tifi a di w non. M pa sesi o, m pa nan granmoun, m pa nan sesi, m pa nan m pa nan yon pakèt bann vye bagay l ap di m. Yo pase la, yo soti la epi al jwenn li, yo tou retounen al jwenn li ankò. Men w pa reflechi a tèt ou tou non. Kisa m pral reflechi la? So, pou wè kisa pou fè. Mwen tout sa, tout sa m gentan wè pou m fè la, e a granmoun yo pou m ye la mwen menm, a granmoun yo. Ou renmen byen granmoun yo oubyen ou renmen granmoun yo? Mwen renmen li granmoun yo li byen yo pitit. Depi moun nan gen fò renmen l, si l pa gen ok. E si granmoun yo pat gen byen, sa w tap fè? Ou tap toujou ansanm avè yo oubyen? Kòman m toujou ansanm avè yo? Pa gen byen epi m avè yo. Sa vle di ou fè m konprann ke ou renmen byen granmoun yo, ou pa renmen granmoun yo. Pitit, jiskaprezan lè w pa ban m konsèy la la, m ale wi. Men ou pa janm di m a kiyès ke m ap pale non. A Blonde. Ok, anchante Blonde. Men, se ki bò w rete nan bouk la la? Anlè a la m rete. Paske m konn wè w fasil la nan bouk la. Men m ka akonpanye w pou n te al ansanm? Paske m Pou akonpanye m al ansanm? Pwoblèm gen la, chire m al chire wout la la, pitit, chire m al chire wout la la. Jiska prezan la m mande w konsèy la, w pa ban m konsèy la menm. Tout konsèy m te ka ba w, se ke kite men w avèk kè m gide. Wè de koze. Èske w wè de tenten mesye? Ou mande lòt la yon konsèy kounye a l ap pale m de kè l, men l, sesi sela. Mwen regle mwen, mwen Jezi a. Please. L ap pale m de kè l, men l. Sa sa te rele kè men l lan? Men w epi kè m. Paske se men w m t ap anvi touche kè m. Oh oh! Hey! Granm malè sa, kiyès ki lage boutèy kleren sa nan men w? Ou pa ka bwè non. W ap ede m silteplè? Nan kisa? Nan boutèy kleren an. M ale tande. N a pale yon lòt lè. Ki jan w rele ankò? Gérald. Ok. N a pale. Mèsi Blonde. Dakò. M ap still toujou ret la, man. M poko ap deplase non ase. M poko ap bat fi a la men. M ap ret la pou m konn kòman pakou sa ye. Paske m tcheke nèg yo anlè a la, m pa gen kontwòl nèg yo menm non men. Kontwòl nèg yo menm non mesye. Jodi a la m pa kenn nèg yo non mesye. M al chache bagay m manje, m grangou. Fanm sa yo rele Lovena sa menm. Chak moun m renmen ansanm avèl li pranl. M renmen a Chacha li pranl. M renmen a Debò li pranl. M renmen avèk Mezanmi a kiyès m renmen ankò la poul pa pranl la paske tout moun m renmen avèl li pase menl pranl mwen fòm tann manzè pase la menm. Jodi a la fòm kwaze avèl menm kap vini. Jodi a pase la jodi a menm fanm yo rele Lovena sa m bezwenl. Map tann li la menm jodi a. Fòm wè ki kiyès ki Lovena ki Sa gen wap site nonm nan bouch ou konsa. Ou pa konnen depi w nan nèg moun fò non toujou ap site? Non m pa nan nèg ou. Di m non. Nèg la son boutèy byè ye, tout moun ap debouche. Kòman son boutèy byè ye a? Veye gwòs sèlman. Kòman veye gwòs sèlman an? Epi tou ak ki nèg m ye pou ou? Chacha ou pran l. Debò ou pran l. Tout sa m pran yo m santi ou pran yo tou sa k pase? Mwen menm avè w sa k pi kaka? Di m non. Gad gad eta l. Gad eta l. Non banm di w bagay Lady, ou pa ekran vre. Ou pa ekran. Mwen gen kran, ou pa ekran. Non ou pa ekran vre. Ou pa okipe m pou mande m nèg ou a. Kòman m pa ka mande w li a? Kòman m pa mande w li a? Ou konn wè nèg ou a sou vant mwen? Wi m konn wè l sou vant ou, sa k genyen? Ou pa konn kenbe m avè l. Kòman m al kenbe w avè l la? Ovwa. Ovwa, gade eta l. E kòman w di koze la? M di gade eta w. Kòman w wè eta m? Kote w ap vire la? Kisa w manke? Epi gad moun ki nan nèg moun. Men mwen cheri. Men mwen. Sèl la di cheri. Mwen di w kisa w wè nan ou menm? Ou ka di m? Sa w pa genyen. Kisa l ye? Sa lakay ou pa genyen. Mwen pa w anyen, ou gen la m pa genyen. Di m non. Di w rat menm. Ou pa ka okipe nèg la. Ou rat menm. Ou pa ka okipe l, ou pa ka pran swen l. Ou pa ka tèni l. M pa ka tèni l, ou ka tèni l? Epi tou, m pa moun k ap fè jalou pou nèg la. Men mwen cheri. E mwen menm menm wi. E prèl. E mwen. E pa e prèl. Wa e pou koko, valè nèg ki nan lari a. O menm se pou koko ou gen sa fè chak nèg m gen pase ou pran tou menm. Wa yo te avè m. Di m ki nèg ou ye la menm dirèk. Avè tout. Ak tout ou ye? Tout. Wa fè figi w. Kòman wè figi m? Gad, gad, gad ledi a. Epi m pa pase pou ti sa ankò non ledi. Oh. A pa pase, a pa pase mwen nan bouch mwen. Mwen bat m ta bat ou. Mwen bat w, e bat mwen, e bat mwen, bat mwen. Gade eta fanm nan, li rete serye. Oh wi l avèk tout nèg yo. A tout nèt. A tout nèt. E yo pa pou ou. Yo pa pou mwen. Yo pa pral jwenn ou. Kòman yo pap jwenn mwen an? Yo pa rete avè w. Antouka, veye zo tande fanm. Veye zo, veye lòt la tou, ok? Si yo te bezwen w, ou ta vin fè zen pou yo? Kòman m pa fè zen pou yo a? Bon e pa m yo ye. Wi. Dèyè m vin dèyè yo. Dèyè w vin dèyè. Kiyès ou vin dèyè la? Tout nèt pou m al avè. Tout nèt? Tout nèt? Atansyon. Atansyon kisa? Sa w ka fè? Kòman sa m ka fè a? Kat nan men w cheri. Kat kat nan men w tou. An pa de di a vini pou l ban m dezòd mesye. En en sa p ap pase konsa. Non pa bay sa konsa. Ledi a vini, li pran m renmen a entèl, li renmen avè l, li renmen avè Jak, li renmen avè l, li renmen avè oh a kiyès m pral renmen kounye a la sou katye sa la? Non, m ap pare pou li. Bagay la p ap pase konsa. Oh, bonswa Pè Deni. Oh oh! Ki pral? A ki la? Dat m ap tann ou la? Mezanmi. Pa gen pou pwoblèm mwen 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 sa, mwen sa. Mezanmi, vin, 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 vin. Mezanmi ti bway. Monchè, Sa m ap mache nan raje la menm. Se sa. M pa konn al nan jaden a papa m non, papa. Ou wè sa, papa. Paske papa w pa deside. Paske papa w pa deside. Konprann? Monchè, Ti Bway, e m pran nouvèl yo. Ki nouvèl sa, bro? M pran pil nouvèl. Ki nouvèl? De ou. De mwen? Wi. E daprè sa atik 1 pa 90 di m, e se pistolè w ap manyen. Sa k pistolè? Pistolè! Bay po w yo, po w. Bay nan fim yo, pistolè. Hey, tankou, kòman moun, ok, di m ki jounalis ki ba w nouvèl sa menm? Ki jounalis? Papa w pa fè w mal. E konsa tou, m pa ta renmen pou fè papa w mal, pou fè papa w kriye. E, olye w ta chwazi fè papa w kriye, m ta pito pou papa w fè w kriye. Talè, w ap pale de bagay gran. Ou konnen, ti jèn alèkile yo pa pale jan w ap pale. W ap pale an parabòl. Vin sou mwen dwat. Ebyen! Ou di ou tande yon bagay de mwen. Ebyen! Eksplike m sa w tande de mwen an. Ebyen! Oke. Ebyen, oke. Ou ta renmen konnen sa yo di sou ou a? Wi, m ta renmen konnen. Monchè, e moun nan bouk isit di m konsa. Mwen menm Chajalimo, pou manmzèl Nayèk ka panse li ka fè m fè joujou nan bounda l. Pou yon ti kraze, fanm nan panse l ka fè m tout bagay. Si l ta gen bon nanm sou li, si l ta gen bon konesans sou li, pou l ta gentan wè depi avan yè mwen m ap fout li move jan. M antre nan kay la, menm salye m pa salye l. M antre nan kay la, menm kòb m pa ba li pou l fè manje. Depi lòt jou la, e nan lari m ap manje, m ap fè ti manje m nan mòl. E poutèt sa y ap rele m granmoun dezòd. Gad yon bouk konsa t chaje bèl timoun ladan l, bèl ti granmoun a flè daj. Mwen menm pou m pa ta fè dezòd. Monchè, mwen menm fout granmoun dezòd la pou bon. Oh, gade, gade, gade yon ti pwodui k ap vin la. Gade, gade yon ti pwodui k ap vin la. Gade, antouka la, mwen menm sa m pa ka pa, m pa ka pa bon sou sa mwen. M pa ka pa bon sou sa. Lè nèg abiye, monchè nèg kraze pant. Gade jan, gade jan nèg byen kanpe. Gade, m ap kite l vini mwen menm, m fout rele. Ban m met mouchwa anndan pou l pa panse m move moun. E, ti kòmè m pale w kòmè. Wi, pwoche, wi ou menm menm, pwoche vini. Pwoche kote w. Silvouplè. Bonswa, lepè. Oh, bonswa chouchou, kòman w ye? M anfòm wi, ou menm? Poukisa w chwazi rele m lepè cheri? Paske mwen sanble a lepè. Bon, sa k pwouve w ke m se yon lepè? M pa bezwen. Avan tou, nou p ap fè pil pale anpil non cheri. Kisa, se nan bouk la la w rete? Wi, nan bouk la m rete la. Se timoun atè a la ou ye? Wi. Ok. Ou konn tande yo pale de Chachalimo nan zòn sa a? Non, m pa konn tande. E granmoun Toutou konn tande yo pale de li? Non, m pa konn tande yo pale de li. Gade, men kisa m ap di w. M nan zòn nan la, m ap gade ale plizyè timoun la. M pa ko janm wè yon timoun tankou w ki gen sajès konsa, ki rive sou mwen konsa. W ap wè depi lè w ap vini an la, m gade w, m gade kalite w, pou m wè sa ke m bezwen an pou m di w. Ki lè w te gentan wè m pou gentan gade kalite m? Non, m ap gade w lontan la, sa vini an. Depi lè m wè ti kochon sa la, m wè w te gade l. Se yon bagay ou te bezwen, ou bezwen kochon? Wi, m bezwen kochon. Bagay sa yo nou p ap rete pou n pale sou li. Kisa l ye gason? Peti. Se jis m nan zòn nan la. Ou konprann? M nan zòn nan la. Si ke m jwenn yon timoun k ap pwoteje mwen, k ap lave ti rad pou mwen, k ap fè ti manje pou mwen, monchè, se yon bagay l ap fè m byen anpil. Mwen menm m bezwen yon timoun tankou nou, tankou ou, oubyen tankou m. Tankou ki ta pou pran men mwen pou l ap montre m chimen lavi. Mwen menm jan w wè m prale a, se ale m prale se granmoun, ou menm w ap vini. Si w ap pran m, w ap fè vi ansanm avè m. Se bon bagay. Ou pa wè ou ka fè papa? Cheri, mwen. Se bagay sa. Ah, majorite timoun kounya, si yo pa pran granmoun, yo p ap viv non. Ou di ma, ou byen di majorite timoun. Anben, cheri, tout pa menm. Ou s on timoun, si ke ou avè m nan bouk la, mwen pa bezwen konn sa. Non, m ap Ou al lakay mwen, m ap viv pou kont lakay mwen. Sa m pral fè lakay ou? Ou al lakay mwen, e pa anyen. Sa m pral fè lakay ou? E pa anyen. Ou jis al lave ti rad mwen, wi. Nou fè ti manje nou ansanm. Ki pwoblèm k ap gen? Se fimen pay bannann. Konsa, wala, bon, bon, Monchè, solèy la pye. Solèy, vwala, vwala. E pou tèt sa m renmen w. M renmen w anpil. Vin, ou ka kanpe la. Ou ka kanpe la, wi. Wi. Wè ti jaden sa, tankou lè m pral pike diri a. Se la m pral repoze m kounya. La. Ebyen, ann ale. Ann kontinye, ann kontinye, ann debat menm sijè a. E, bon, m pa ta renmen pou se mwen menm ki pral wè w nan ble e blan. E, pou se mwen menm ki pral nan antèman w. Pou m byen di w, m pa gen rad pou m al nan antèman vagabon sal. M pa gen rad pou m al nan antèman zenglendo. M tande tout sa w di m yo fè de. Bon, aprè tout tan m fè nan bouk la avè w, m ap moute al dèyè manje lakay ou. Vwala, vwala. Hein? Pou w panse nenpòt ti vye zanmi m ta vin fè, pou w ta vin sal non m nan bouk isi? Vwala. Hein? Èske w panse m ta pral gate repitasyon manman m a papa m? Ban m di w, vwala. Aprè tout redi papa m redi avè m, pou m rive jous kote m ye a la, èske w panse Hein? Vwala! Wè la, ou gen konprann. Ou gen konprann e ou konn sa t rele lavi, ou konn sa t rele mizè. Ou gen konprann. Mwen menm, yo di m pa kwè non. M pa kwè. Yo di m m pa kwè. Mwen se pa paske papa m a manman m pou di kouri al nan bay granmoun dezòd, pou di papa m nan fè sa k pa bon pou mwen ki separe avè papa m. Vwala. Aprè tout mizè ke yo pase ansanm, mwen menm pou panse m ta vin fè papa m menm Vwala. Vwala. M konprann. Yo di m sa, mwen m pa kwè, m di m. Bon, nou deside mwen. Sa k fè m di nou deside mwen. Nou pa ka tande nou pa ka tande yon bagay epi lòt ap rele m l ap di men sa l tande de mwen. Lòt ap rele m l ap tande men sa yo tande de mwen. Gèlè, monchè, gèlè non sa papa m ban mwen an wi. Bon. Non an papa m ban mwen an wi. Monchè, OG, OG for life sa misye. Mwen menm se sou non an. M di ah depi sou non OG for life. L ap fèt vre. Depi sou non, depi sou koulè l, depi sou non. Si m te ka, si m te ka vire, si m te ka vire ak de nesans mwen, hein, m t ap vire l. Batistè papa m ban mwen an, mwen menm m t ap vire l mwen menm. Vwala. Kòm m pa batistè ankò, bay ansyen, bay granmoun. Vwala. Mwen, ak de nesans, m t ap vire l. M t ap retire OG a, m t ap mete yon lòt non. OG. OG. Ou dòmi. Poutèt yon vye non yo bay. Nou menm ki di l vye non, mwen m wè non yon bèl non l ye mwen menm. Ou konn al. E tou, m jwenn plizyè moun k ap felisite m pou bon non sa tou. Vwala. Vwala. Ou konn al nan men, ou konn nan men sè m nan la? Sè m nan ba w ti manje lè l fèt. E pa repwoche m ap repwoche w non. Enben, men vant mwen ki t ap bouyi tchoukou tchoukou, e pa anlè m pral moute la? E anlè m, m anvi moute anlè a la, m pa ko konn si l ap kite manje pou mwen a, si l pap kite manje pou mwen. E sè m nan renmen w anpil. M pa ta renmen pou fè sè m nan wont. Mwen menm tou m renmen l. E men, e la m pral, kijan m pral fè l fè wont? Bon, m pa konn si w konnen. Li vini la wi. Li vini. Lòt jou m wè yon moun tankou l. Men gen plizyè moun k ap di m li vini, li vini. Men m wè yon moun tankou l. Ah bon. M pa konn si se li. Li vini, li anlè a la. Kote w konn li a? Li anlè a. Li vini. E pa kote ti dam nan te manke fout mwen. Vwala! E la! E la! Monchè, OG pitit gason m. M pa vle moute anlè a pou ti dam nan fè menm jan ankò non. Ou pa bezwen pè. Yo di m ti dam nan grandi. Li grandi, woy! Si w wè lajè bouda ti dam sa. Si w wè lajè ti fi sa. Bon, li bèl tou wi. Wi, tonnè kraze m. Wouch, m pap sèmante. Tonnè boule m. Mwen menm, se sou fyèl li pou pase m ap pase. Mwen menm wè li mwen m ta pran nouvèl li renmen tou mwen. Mwen m pa kache pa li, mwen m ap fout ti. Ya. Hein? W ap ti? Ou nan foutbòl? Ou nan foutbòl? Ey, lòt jou pandan m ap jwe, m fè yon move chout. Nèg la di, woy mezanmi m chire filè moun yo avèk ti, avèk kout ti kabe sa. Ah, ok. Ebyen sa ye. M pa panse se yon bagay mal non. Wi, sa fè lontan m konn gade bagay, bagay sa yo, bagay gòl, bagay sa yo. Wi. Monchè. Tout moun mwen. E, wè bon, wè. Mwen ap bouyi ti bout ti bout la, mwen gade wè m pral moute la. Jan m wè w nan jaden an la, ou pa boukannen vye bagay sa yo mwen la. Ou mal siye djòl ou nan fèy bwa. Ou mal siye djòl ou. Non e pa sa, ou kase, ou mete lòt. E koupè pa parèt! Sa e koupè, e koupè ki te vann mwen tè sa. Ah, ok, ok. Vwala. Li sou moun, li bezwen konn sa moun ap di, e sa. E fèzè wi! Fèzè wi! M di se menm yo menm nan ankò k ap pote ale. Wè, wè, wè mwen, wè. A nenpòt sa m ta kwaze sou wout mwen mwen. M pa kache pale w, wè depi l kite m. Bon, ok, m p ap pale. E m ap ba w tè sa. M ap ba w tè sa. M pral lavil la la, m ap ba w tè a. Pou yo pa site non w, m ap ba w tè a. M pa konnen si e vann w ap vann li, m pa konnen, men m ap ba w. Sa m konnen m pral fè nan tè a. Bon menm nan zèb pye m pa ka pase. Sa m pral fè nan tè a? Ale m prale m p ap rete. Si m ba ou l, ou ka fè yon kay sou li, m pa konnen. Sa w vle a, ou ka gaspiye l. M pral detwi jaden sa pou m fè yon kay sou li. Wi, wi, pou dayè li fin sèch. E lè m grangou. Li fin, m ap ba w yon lòt tè, m ap ba w tè lalo anlè mòn nan. E tè bwa kote m konn al. Mwen menm m pral nan moute mòn. Kounya la pou m vin sot lavil, pou papa m voye m al fè tout sa lavil epi. Se la m t ap fè w rive a. Lavil avèk andeyò pa menm. Wè lè ap timoun oh nèg andeyò, nèg sesi, nèg sela. Nèg lavil pa ka nouri byen ke nèg andeyò. Nou gen bannann, nou gen yanm, nou gen patat, nou gen tout bagay nèt. Nou gen pwa kongo. Bay kochon. Epi gade, gad gwosè w, gad gwosè w, gade. Grasa andeyò. M wè gwosè m se vre men. Vwala. Si m ka grandi m bay sa w se vye lam, vye bannann. Ki bagay ki grandi m. Wi. Men mezanmi, lè m rete m manje yo twòp mezanmi ah. Kite w, kite w, kite w leve e lavil la la. Kou w ap kouri ou tande plip ou tonbe. Feblès. Paske w pa manje se vye bagay lou w ap manje, vye ti penglèt. Konprann? Vye ti. Ah ok. M pa konnen. Mwen m pa bay, m pa bay lavil. Gen yon liv, gen yon liv, gen yon liv pou sa. Genlè m ap vin avè liv sa. Vwala. Wi. Se bay pòm, se bay pòm, se bay, bay, je ne sais pas. Konprann? Monchè, m pap kenbe w twòp. Ou fè m pale twòp, vant mwen ap bouyi tchoukoutchou, m pral moute anlè la pou m al kote, pou m al kote madam nan la, pou m wè sa m ap fè. Enben ok, n ap pale. Pa gen pwoblèm non. Ok. Men granmoun nan di. Ou konn bay yo travay m ap travay, m ap travay. Men mwen m deplase mwen. Enben ok, ok. N ap pale. Ok, pa kanpe nan wout ou. Wouch. Mezanmi. Men, tonnè kraze m! Moun nan bouk isit, yo fèzè anpil wi. Gade, m rale bwa la pou m bat ti jenòm nan. Epi, m ta pral bat li pou granmesi. Wè li? Tonnè boule m! Lway kraze m! Moun nan bouk isit, yo fèzè. A! Wè li? Monchè! Bon, sa m kite dosye sa. M pral fout jere, m pral jere bagay jaden m nan kounya. M pral nan bouda miche anlè a la, m pral di miche pou kòb m ba l, m ba l la la pou l sèkle tè m nan. Gade tè yo fout sèch, no dlo. Gade, gade, bagay yo fin mouri la. Yo mouri. Tonnè kraze m mwen menm m pral jere, m pral bay. Mwen menm, aa, yo manke fè m bat ti gason pou granmesi. E fò m kwaze a Toutou wi. Fò m pale a Toutou. Oh byen toutou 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 e lavil la lal jwe bay ok. Pwoblèm lekòl, pwoblèm kay, pwoblèm maladi, epi pou timoun nan soti pou l chaje tèt mwen pi rèd. Men kounye yon lòt pwoblèm vin gen la, m kwaze yon vye malere nan wout la, l sanble yon malfektè m pè wi. Men kòm li di m konsa li gen bèf, li gen jaden, e m deja gen pwoblèm, m ap wè kòman m ka pran sa. M ap wè kòman m pral fè. Adene a li menm li se yon lòt men m vin kote l pou m regle bagay bèf la avè li paske m konnen m konnen mari m se yon raketè li ye li pou regle afè l yon jan mwen m pa ka konnen sa. Bonswa manman. Oh kote w soti? Kay pa m nan m soti manman. Ana kisa k nan tèt ou menm? Ou depi maten m isi m vini la M ap bay tèt mwen pwoblèm pou ou, lè fini. Kote w soti? Kot pa m nan m soti. Enben sa yo di a e vre? Kòman kot papa w soti a? E pa talè a la anba raje a la m te wè papa w chita sou yon pakèt pil wòch la, m tou lage yon seri de koze nan lestomak li. Enben se avè papa m te ye man, apre sa m vini la. Ki lè w te avè papa w la la menm? Depi talè a wi. Kòman depi talè a? Bon Ana, sa k nan tèt ou menm? Ou pa konn ki valè mizè m pase pou ou? Ki lè w te la Ana? Ki laj ou? 13 ans ou gen Ana avan yè lè w fèt wi oh on timoun tankouw pou map gintan tande tout bagay sa yo sou tout jounen telefòn ap sonnen Ana tout bagay Ana ou pap pozew. Manman m pa fè anyen non kisa m fè pou m pa fè anyen. Sim te on timoun mwen menm ki pat pozem tou menm sim fè w bonè se vre m pa gen ase gwo laj pou m pou m te fè w deja men si m fè w Ana avèk laj m fè w la e paske mwen menm a papa w nou te pran tèt nou. Nou konnen nou fè erè nou, nou chita, nou mete tèt nou ansanm pou n repare. Pou m ta vle pou jan m pase a pou w pa pase konsa pitit mwen. Se pou sa yo pale w. Manman, se pa konsa pou pale avè m tou non. Kijan pou m pale avè w? Kisa pou m di w ankò? Mete, mete. Fè tout moun tande sa w ap di. Tout bouk la ki te konn bagay la, bagay la ki te gaye, ki kachèt gen ankò la ankò? Se kòmsi se yon bagay ou wè m t ap fè menm manman. Ou pa menm tann mwen pou m pale avè w. Ana, depi bagay la plizyè moun pale de li, sèke l verite Ana. Ou konnen Ayisyen ap sere yon moso manje, yo p ap sere yon moso pawòl. Èske m te fè l tou manman? Bon m pa fè anyen ou di sa. Kòman w pa fè l? Ou pa fè l kilè l ye la? A kilè w ap parèt la epi e pa pou dat m la? Bon kounya la, se kay, se kay Dene m kite w, se vre, men Dene pa granmoun ki pou mete lòd nan dezòd vre. Paske se pa pou dat m vin la m chita. Se bagay lekòl ou m vin regle pou m konnen. Bon genlè m ap desann lavil avè w. M p ap kite w la. Èske m ka kite w la? Si m kite w mwen menm, kè m ap rete. Pou mizè m pase, ana lè m te pran w mwen menm, manman m te mete m deyò wi. Franchman m konn rete pou kòm menn. M anvi tiye tèt mwen. Pou tout sa m wè m fè nan lavi. Men lavi pa janm kanpe pale avè m. Men pou jan m wè lavi ap mennen m, se kòmsi m wè l kont mwen. M vin rive nan yon pwen, m santi m fè twòp nan lavi m. Shit man! M santi m fè twòp nan lavi m. Imajine w m gen yon bòk zam nan men m, pa gen de moun ki ban mwen l, Leta. Menm yo menm kanpe pou yo kont mwen. E daprè enfòmasyon ke m jwenn, ti dam ke m ap pale ansanm avè l la, manzè gen lè ap aji avè m nan fason zam sa l kont mwen. M gen de bagay ki nan men m, toule de kont mwen. Vin rive nan yon pwen, m pa wè kisa pou m fè. Ti dam nan, èske l p ap kraze m pi devan, kite zam nan pou li? Oubyen kite ti dam nan pou zam nan, èske zam nan p ap dakò vi m fini devan? Yo, lè manman m ap pale avè m, li pèmèt ke m ap kriye. M vin rive yon pwen, menm dlo m pa gen nan zye m ankò non. Men poukisa se mwen lavi fè sa? Gen de pafwa nan lavi, m anvi retire vi m nan Ayiti. Gen de pafwa nan lavi, m anvi retire tèt mwen nan mond lan nèt. Men poukisa se mwen menm menm ki nan tout bagay sa? Poukisa l pa yon lòt? Men poukisa lavi pa kanpe anfas mwen pou l pale avè m? Olye se konsa l ap aji avè m. Mwen menm, m fè tout sa k depann de mwen pou m te ka viv alèz. Men m pa ka viv alèz. Oh God! Mande gwo lo la padon. Manman m te mete m deyò. Se paske li te yon jèn gason ki fouge ki t ap travay wi. Ou pa ka, epi se de timoun yo di m ki renmen ou menm avèk ti nèg la e de timoun epi yo di m konsa l pa gen move relasyon nan kanton an. Kòman ou pa renmen avè l la? Ebyen manti ap fè sou ou fò m tann Dene vini pou m konn koze a pi byen. Fò m tann li vini, apre sa ou pa manje. Ki eta w ye la? Bon pou valè rad m pot pou ou, Pouse, sa k sou ou la vire ban m wè w. E bon, ou pa manje, kòman w fè mèg konsa? M manje wi. Oh. Frè m cheri, kòman w ye la? Monchè sè m, m t al regle yon bagay la. Genlè w la lontan. Oh oh! Anpil tan m gen depi m la. Ki fòt voye w la? Tonton, pa di ki bon k voye m la. E sa m ta di tou? Paske l di m konsa se kote w li vini. Mwen m pa ko, je m poko kontre avèk Ana non depi maten, depi lè m parèt la la non. Se premye rankontre m avè l. Epi frè m cheri m gentan kwaze w 2 fwa la wi. Sa fè 2 fwa m kwaze frè m wi depi maten wi. Sè m nan, ban m di w. Tonton. M kwaze avèk Gwolo. Tonton. Non! Non! Tonton kisa? Non! Non! Tonton kisa? Non! Ana, Carole ou avè m wi pou m pa franse bon la. Tonton kisa? Frekan. Tonton kisa? Ou di ou pa fè anyen kite tonton pale, tonton kisa? M gen nouris. M gen nouris. Ah, li gentan bay la? Wi. Sa l fè la? Ti fi ou ti gason? Ah, m poko wè bèf la non, men Gwolo di m e bèf la kouche. Ou konnen depi w gen nouris, fòk gen bouyon, fòk gen tout bagay. Se sa m konnen. Ban m tou mete l sèch la. Men, sè m nan, ou ta dwe pran pil prekosyon avèk Ana. Ana pa janm rete lakay li. Ou tande? Se, Oh, tonton. Se tonton. Ou tande? Tonton, m ap vire. M pral, m pral, m pral, m pral anba. Tonton, m ap vire, m pral bwè kafe. Tonton, m ap vire, m pral nan alèke. Chak jou, Ana. Si w wè sik tchwe m, tansyon moute m, se Ana. Mezanmi frè m cheri, pou valè pale m pale Ana nan ki kondisyon m pran, m pa ta vle avni m pa Ana pase menm jan Depi avèk avanyè, pa m nan, m ou vini. pale l. Depi avanyè ou vini, m santi m gon lajwa, yon kè kontan nan kè m. M di ok, m resi rale yon ti souf. Paske ou vin la ou pral mete lapè. Tout bagay bon pou regle. Bon Ana kote w soti? M pa di w kot pa m nan m soti non. Anlè lakay la la m te ye la wi. Non sèm, sèm. Se a gwo lo m sot kwaze la epi m di bon m pran devan wi. Sa ka rive l ka bò kot papa l la ou pa konnen. Ou pa, li ka bò kot papa l la tou. Mwen m konnen papa l pap ban m manti, papa l pa sitirè. Bon. Ou mèt mande papa m pou wè wi. Bò kot, li ka bò kot papa l la. Li ka bò kot papa l la. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. E Ana, mwen m toujou ap mete anpil siveyans sou Ana. Konpa, w pa tande koze yo? M tande koze ni de Ana ni de Gwolo. M pati, rat pa la, chat pran kay la. Ou pa bezwen pè pou Ana. Mwen menm konnen, mwen menm konnen, mwen menm konnen se Ana m gen. M konnen Ana pa m nan, li pa pye lejè. E m konnen fanmi an son bon fanmi. E pou sa m te kite l nan men w tou. Wi. Men poukisa l kite moun yo ap pale, afè an mèt pa bon, y ap veye afè pa moun. M pa ladann mwen menm. Sè m, m gon deblozay, m gon deblozay m ap pete nan bouk isit. M gon deblozay m ap fè nan bouk isit. E kounya yo pral konn kiyès ki rele Dene a. Gwolo ni Dene pa pote non yo pou bèl twal. Se sa. Se fè wòl ou tou. Kòman m pa fè w konfyans? Si w te pran tèt ou se moun t ap jwenn kò pou yo te pale w mal. Menm si yon moun t ap vin, m t ap di w pa kwè paske w pa fè m konfyans. Pa kriye, pa kriye Ana. Si w kriye w ap fè m kriye tou Ana. Ou konnen m pa mal pou m kriye. Paske m te vini la mwen m te di m t ap fonse sou w, m t ap tèlman kale w tankou yon timoun mwen menm. E kòmsi se de matlòt m ta pral bat ou la. M la. M la. M la sè m. Konpè, mwen m konnen w pa ka pa ban m koze, kite kantik pran kriye, priyè. Sa k pase? Tèlman m sezi. Sa k pase? M tande yon bagay la e sa m tande a moun ki di m koze a, li pa mal ban mwen ni ou menm Ana. Non, antanke yon timoun pa ban m manti. Ou pa konnen pa nan pyès relasyon ni ou menm tou. Djòl moun isi pale anpil. Ana ou mèt ale. Ou mèt ale. Ana, al e m kite yon ti e Yanm pou ou la, ou mèt al degaje w. Enben oke. Epi retire vye rad sa sou ou, paske epi yo pa vin di manman w tout jounen lavi, manman w plen kòb, manman w limena epi pou ap mache sal konsa. Vwala, vwala. Retire vye bagay sa yo sou ou, m kòmanse pa ka wè yo la. Ou pa bezwen pè, toto avè w. Epi fè wòl ou wi. Fè wòl. Ou konnen, Banm zen an fèt. Gen timoun la, nou pat ka pale bagay sa. Bon, se sa m konnen, frè pa mwen yo pa ka ban m manti. Sè m, sa w tande a se pa sa. E wè djòl moun isit k ap pale, k ap drive atè a, m ap Mwen fanm ou konnen m pa konn nan yo di se dam anba mapou a lè m ap pase a li menm. Woy! Woy dam sa tèlman fèzè! Yo pale m Dam sa tèlman pale anpil! Yo pale m Woy pa okipe, pa okipe, woy! M pa ka nan yo di mwen menm. Mesye, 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 timoun m ap leve se ti fi m genyen, lè w gen ti fi, ou sipoze mete plizyè moun veye men m pa vle moun pale mal de pitit mwen, m pa konn al mande moun pou pitit mwen. Vwala! Ebyen sè m se la w fè erè. Pito ou bay fanmi w siveye pitit ou olye se moun nan bouk isit. E sa m konnen paske m konnen dwèt pa mèt pouri se nan bouch ou foure. Vwala. Men m pa vle Ana bay moun isit bò pou pale mal. Afè yo twò sal isi a. Vwala. Sè m, ti tofè lavil la. Sè m nan, sè m cheri doudou m nan. Humm. E a de pale yo pa pale sou sè m. Yo mèt pale kisa yo ka di sou mwen? E pa E mwen k premye fè kay anba l beton wi nan bouk la. Yo genlè pa konn sa? E fanmi an ki premye fè kay an beton. Epi pou valè tè frè m genyen. Vwala. Nou konn al kouche gate santi avè yo. Monchè, e frekan yo frekan. E. E ou konnen son malkadi m ye frè. M konnen. Se rès koze m pa konn nan rans non. Men ou konnen mwen m pito mache atè mwen menm pou m bay pitit mwen manje pou m okipe fanmi m. E fanmi m e nou pi grandon nan yon bouk. Kisa ou ka di de nou? Tout moun sa yo k ap pale a la, e pa papa nou yo t ap travay? E djòl blad y ap fè. E mwen menm, wè djòl blad sa e mwen k pou pete l. Epi gwo lo ankò, e pa youn nan pi gran nèg li ye nan kanton an ankò? Ki ban m bòp pou m kite moun pale? Vwala. Sè m, mache sou 13 pa pile 14 ou. Pa okipe moun k ap kanpe sou wout ou k ap di ana dis, ana dat. M pa okipe yo mwen menm. Pa okipe yo. M ap sote yo pwochèn fwa. Pa okipe yo. Ebyen frè m nan, kite kantik toujou ann pran priyè. Se bagay bèf la wi. Woy! Se sa m sot regle la. M kwaze avèk Golo. Ah ou gentan wè avè l? Vwala. M kwaze avè l. E sa m sot di w talè a. M kwaze a Golo pandan m t ap kase ti fèy la. Ok, ou konnen bagay Ana a pran tèt mwen. Vwala, vwala. Lè m depale, m ap depale. Lè w gen pitit fi yo di w yon bagay kòm se kòd trip ou k ap rache. Se sa. Wè, menm mwen menm ki anndan kay avèk Ana pandan w pa t la. M separe chanm nan an 2 pati. Yonn pou Ana, m tou met yon ti tab anndan an pou li, pou chanm li. Epi mwen, rès la pou mwen. Pou sa m te kite l nan men w? M konnen tankou e pitit ou e lanmou Ana leve l fè tout tan. Ana se pitit mwen. M pa gen pitit, Ana tou pase pou pitit mwen. Tout sa m gen se pou Ana. Ou poko pran nouvèl la toujou? Kounya la sè m. Nouvèl nèg la, nèg kòb la. Nèg kòb la. Ah! Woy! Nèg malfektè a, kiyès li rele? Ou te jwenn li? E sa m konnen, m konnen frè m ou pap pa mennen envestigasyon pou jwenn moun nan. M kwaze avèk yon piti. Piti a di m konsa, nèg sa gen anpil bagay. Sa m konnen frè m cheri. Misye gon jan l t ap pale la avèk madanm ni. Epi mwen m ap kache. Kòman madanm sa? Mouche a di m li pa gen fanm. Yo pa konnen! Mwen m di madanm, pa okipe yo. Sa rele kege. E sa m ta di tou. Wè li? E mwen frè m gade m e mwen k ka fè fanm nèg sa. Se mwen menm gade vire m gade tounen. Mezanmi! E mwen frè m cheri. Nou tou limen! Nou tou limen pa bò isit. M pa gen de. E mwen. Oh! Ki fanm sa? E se fanmi an ki bay bèl moun nan bouk isit. E fanmi an k bay bèl moun. Pale mwa de sa. Ya! E sè m pandan m tande misye ap pale avèk fi a. On diskisyon gentan met pye. Mèt pas anba tè, byen misye yo fò nou prann. Tande m tande yo ka manje misi mwen menm. Nou gen byen vrèman vre, men fò nou gen plis. Nou bezwen plis. Vwala. Moun pa ka vin pran premye prim nan nan men nou la non. E si yo ranse n ap pran bouk la. Pa di yo way. Wi, n ap pran bouk la. Ebyen frè m cheri kijan m ap fè pou m wè l la ou kwè si m pa ta pase anba la m pa t ap wè l. Non. Pase e pou li m abiye la. Pou le moman, misye pa la. Ki bò l ale? Sa m te tande misye te di fi a, li pral lavil, li pral jere afè tè. Gèlè misye pral vire yon tè sou non w. Sou non m? Vwala. E sa m konnen paske Sa poko anyen? Li di m pou l ban m prèv lanmou, se sa l ap fè. M ap tann li. Sa poko anyen? Sa se yon grandon. Pale mwa de sa. Misye di fi a konsa, li pral lavil ankò, li pral regle bagay papye kay. Sa poko anyen! Sa poko anyen! Tout se pou mwen nan pòch mwen pap yo pral chita. Misye di konsa. Tout se pou mwen. Pye mango l genyen yo. Bouch manman. Li pral mete. Frè m ou pa banm twòp, wap rete kè m cheri pa banm twòp. Kounya sè m rive sou bèf la avè w. Banm zen. Sè m, bèf sa, m gen, m gen e 4 bèf. 3 femèl, on mal. M bezwen yon grenn femèl, yon grenn mal pou m akonpanye l avèk 3 femèl. Men pa gwo a se yon mal li ye wi. Ah bon, misye di m sa. Mwen panse mwen di m. Yon mal li ye, wa tou pran l. M ap tou pran l. E. Mwen frè m kilè w ap bay kòb la la? Pa bay misye kòb la san m pa la non. Non. Ou konn kiyès ki gwo a? Pa ba l kòb la san m pa la non frè m cheri. Pa ba l kòb la san. Men ou pa dwa pale mal de mari m konsa non paske m renmen l. Ou mèt te wè e nèg mizè m ye, w ap te wè m ap fè ti pachat sou li nèg mizè m li ye wi. Men si m konnen l gen lòt fanm mwen menm m ap kite l. E mwen k ka fè pachat sou mari m, mari m pa gen dwa pou l fè pachat sou mwen. Fanm isit se pran yon kou nan gwo epi vire do. M pa ladan l mwen menm, se mwen k pou la. E mwen k ka bay mari m kou deyò. Mari m pa gen dwa pou l ban m kou deyò. Non non m pa ladan l. Olye, olye, wè manje, manje moun ou di w kwaze avè l la, Olye ou pa ta manje manje sa. M ta pito pase anba tè. Woy, n ap gate l. Anba tè. Ta pito fè kò m fè SS pi mal ke koulèv cheri. Pa manje. Gwo tè ankò misye di l, gwo tè ankò misye di l pral chanje l, se gèlè se sou non w. Sou non m paske li di m li ka okipe l, li ka ban m prèv lanmou, li ka di si ka. Ebyen frè m twòp pale anpil, men sa m ap fè m pral pase pa anba a la. Pou sa m renmen baby m nan cheri. Men, si l gen lòt fanm sèlman, m ka kite l m tou ret a lòt nèg la. Pase mwen menm m pa vin pran matlòt bò isi. Vwala. M pa gen mouche pechè m, m pa bezwen matlòt santi kri kote w wè m ye la. Woy! Yo poko E mwen k ka bay kou. Wi. Yo pa ka ban m kou. Yo pa ka bay fanmi an kou. Non. Fanmi an kou bay. E nou k ka bay kou. Wi. Ebyen antouka frè m cheri, kòm ou di l te gentan wè avan. Wi. Lè w ap bay kòb la la, kou l cho kwit. Ou menm pou m bay li. Mwen menm. Ah, misye te di l ap pase pran kòb la. Mwen menm pou bay li. M ap vire misye. M ap vire misye. Ok. Ebyen frè m, m ap vire dèyè a la pou m al pale a moun yo la, aprè de sa. M pa gen anyen pou m ba w la non. Pa gen pwoblèm frè m, bon se sa ki pou okipe w cheri, e pou sa w genyen. Ebyen ok cheri m. Se youn kore lòt. Ya, n ap pale. Ebyen ok. E m pral regle yon bagay nan jaden an la tou, m pral dè pwa. Pa gen pwoblèm frè m cheri. Ok. Ou pa bezwen pè pou Ana. Ok. Tout sa yo di sou Ana pa pè. Se mwen se yo tou nan bouk la. Vwala. Vwala Magloire. Yeah. One, ok. Mesye, frekansite. Gade! Depi lotrejou, m wouze jaden, gade jaden an gentan chèch. E vre, si m te wè vye konpè m lan, konpè m ta ede m wouze jaden, sanble li pran dlo al lage nan jaden l anba wi. Men vye poul sa yo, vye poul sa yo, mwen k ap manje tèt, tèt ti tèt flè pwa m yo. Si m te wè m ta fout koupe tèt youn la. Mwen gwo lo wè m pa manje moun non. Tonnè kraze m. Kounye a la madanm mwen vini, madanm mwen vini, m santi m gen yon lòt lanmou. E lanmou m ap mache bay. M ap mache bay lanmou, m ap mache bay kekou. Bonjou mesye.